Ban m di w yon bagay. Wè si w pa degaje w, ou kite travay la, m ap fè tire w. Konn sa k pase? Pa gen anyen k ka fè m kite bò isi a. Paske m gen enterè m la. Ki jan enterè w gen isi a? M gen pitit mwen bò isi a. Ou m pa konprann sa w fè. Epa w tire kou sou mwen. Ou konn sa k fè m pa remèt ou? Paske m wè w sou emosyon. Men wè, sa w pa vle wè a, e li w ap wè. Vle pa vle, la m ap rete. Vle ou pa vle, se la w ap rete, w ap jwenn avè m. M ap fè tire w. Tande. M sot nan wout mwen la, poukisa w kanpe m la? Se travay m sot travay wi. Ok, m konprann sa. Ou sot travay ou fatige se vre. Loveland, m konnen m fè w anpil bagay m pa t sipoze fè w. Bon, mwen pran pye w pou m ka mande w eskiz de tout sa m fè w ke m pa t sipoze fè w la. Ou kanpe m pou m mande w eskiz. Pa sou pale sa kounye a. Pou ki rezon ou pa sou li? M gon dosye m ap jere la, fò m jere l. E vre? Ki dosye l ye la menm? Ou pa t okouran gen yon bagay ki pral rive? Non, m pa t okouran de sa. E si m te jwenn ou, m te konn sa, m t ap vin wè w. Ou pa okouran? M te pran yon kout kouto, m te manke mouri. Oh non! M pa okouran de sa. Tèt chaje! Di m non cheri, sa k fè w tris konsa menm? Cheri, m chaje pwoblèm la. Sa w genyen, di m? Paske bagay sa yo m poko ka esplike w kounya la. Men sa k pase, fò w esplike m kòman w pa ka esplike m. Kiyès ou pral esplike yo? Ou pa remake m pa alèz nan kay la ditou? M wè w pa alèz. Se sa k fè m poze w kesyon pou m konnen. Ebyen cheri, m gen yon pakèt pwoblèm. Pa di m. Wi, m gen yon pakèt pwoblèm. Ah bon? Epi mwen menm si w wè sa, m byen kontan e m gon bòn nouvèl pou ou. Oh, e vre cheri? Ebyen lala avèm banm bòn nouvèl la. Ou ta dim sa w gen avan. Non cheri, wap dim, wap dim bòn nouvèl la avan. Se li menm ki pral konsolem. Ou konnen m ansent? Ou ansent cheri? Wi. Oh cheri, dat map mande w bebe sa w resi pral ban mwen l. Enben bagay sa map jere kounya. Kòm mwen gentan gen yon moun ki sou dosye a, map tann repons li. Epi kiyès moun ki sou dosye a pou w la? Menm mesye kap. Head up! Ou pa konnen? Bon, ou pa di anyen? Konsèy m te ka ba w, sa te rive w pa t gen anyen, ou pa t mouri, pa kontinye ankò tande, paske w ka pèdi vi w. Gwo deklarasyon. M pa gen pwoblèm pou m pèdi vi m non. Bon, si w ta jwenn moun ki ta fè w aksyon sa menm, kisa w t ap fè l? Ou wè si m arive jwenn moun ki fè m sa, m ap koupe l an de anvan m mouri nan moto. Wi, al panse toujou tande. M ale tande. Al fè yon ti panse toujou. Se sa w di. Fòk mwen tiye l kanmenm anvan l di Loveland se mwen ki fè l aksyon sa. M pral jwenn ansanm avè l. Pase pou m pa ta fiziye l, m pito vann tèt mwen. Cheri m kontan anpil la. Gon lòt bòn nouvèl ankò. Ankò? Ale cheri, ale, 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 ale. Ou sonje m te mande direktè a ogmantasyon? Wi, m sonje sa. Ebyen, jodi a l di m l ap ogmante salè m e lè l ap peye m nan mwa a, l ap tou ban m ogmantasyon. Vwala cheri! Vwala! Se kounye a m wè m gen madanm cheri. A cheri! Ou konn madanm ou genyen an. M bay direktè a pawòl, m ba l pawòl jis m konvenk li. Bon! Èske ou te sonje m te pale avè w de yon afè de manman Jàn? Wi, m sonje sa. Ebyen aprè cheri, pandan m chita la, manman Jàn rele m. Lè manman Jàn rele m, m kè m kase, paske m konnen se mwen konn abitye rele l. M wè l rele m, kounye a m di je, sa k pase? Li di m konsa ke m pa janm vin peye l, l ap defèt sa ke l te fè a. Li te fè yon travay pou mwen. Pou dosye Love la. E pa san rezon Love t ap ede nou konsa. Men, ou konnen se yon moun m ap fonksyone avè l depi byen lontan. M panse se jwe l ap jwe. Waw! Epi sa k pase? Ah! Vrèman vre, se pandan m kouche a Love nan chanm nan anlè a la cheri. Love gentan pa vle wè m. Love chanje. Love sòti pou l met men nan kòlèt mwen. Kounye a lè m panse se yon senp ti bagay li genyen. Kounye a m kite l fè yon ti repoze. Love ou di l ki gen tout reyaksyon sa yo. Love cheri, m di l m ap kite l repoze. Tounen m tounen m pa jwenn Love. M pa t janm panse anyen. E sa k pi di a ankò cheri. Cheri m pap ba w manti m kwaze a Love. Love ban m yon sèl kalòt. Love ki fè tout sa? Manbo Jàn li defèt sa l te fè a. Sa vle di fò w pridan paske a nenpòt kèl moman Love kapab vini sou nou la. Sa k rete pou Love manje m nan, m pa wè l. Men m pap ba w manti tou, m pap pèdi a zewo. Paske m gentan konnen aklè se manbo Jàn ki defèt sa l te fè a. Ok, kounye a kisa w pral fè menm? Men m ap fè l peye sa, m ap fè l peye sa. Paske ou konnen demwazèl li te pike a, dosye a nan men l. M ap fè lajan a dosye a, si l pa vle wè m. M ap fè lajan a dosye a. M pral di fanmi Loveland yo, se li menm ki te fè aksyon an cheri. Kontan non, kontan non. Ah, wi cheri. Ou toujou gon plan wi. Kwè nan mawon cheri. Ou konprann sa m di w lan? Paske ou gentan konnen nou pa manje anyen frèt. Ti bagay sa l ap fè a la se rans li ok. E sa m konnen, ou te gentan gen plan pou li, piske w gen dosye sa nan men w la. Nenpòt lè l atake w, tou bay Mete l deyò cheri, m ap antrave l epi m ap fè kòb a dosye a. Cheri, an note cheri. Ou konnen mo de zanmi nou ye, nou pa ka kite l nan konfizyon. M pa konprann Love menm non mesye. Pou Love arive mande m prete on kòb konsa, e pou Love pa janm di m anyen. M pa konprann bagay sa menm non. Ah fò m al kot Love. Paske kòb la e kòb enstitisyon an m te depi lè m ap ba li la m di se kòb enstitisyon an, se kòb anplwaye yo fò w peye yo. M prete w tout kòb sa pou Love pa janm di m anyen depi tann dat sa. Bon m eseye rele Love m konn kote l ye pase m al lakay li. Alo? Wi, Love, kòman w ye? M anfòm wi mesye Patrick e ou menm? Ah, m pa pi mal non. Kibò w ye la menm? Ebyen m ap rive kote w la wi. Ok, pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò, m ap vin sou ou. Sa pou mesye Patrick fè m la? Mesye Patrick pa konn abitye rele m konsa. Love la, pou fè m vin kote w la. Si e kòb la w kite pou mwen, ban mwen l. Gade sa w mouchon konsa, sa w ap mande si m kite kòb pou ou. M pa rele w la pou kòb. M rele w la pou yon rezon ki byen detèmine. Lady, ki tenten sa? Ou fè m kite lakay mwen m vin kote w, epi e pa kòb la w kite pou mwen? M jis rele w konsènan demwazèl la. Lady, e pa koze m vin koze avè w la, e bagay dil mwen m ap regle avè w wi. E donk, lòtrejou, pandan m nan wout la m ap desann, m ap eksplike l kisa k te rive m nan. Jan manzè pale, jan m ap, jan manzè ap pale ansanm avè m, li fè m sispèk yon bagay. Talè, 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 Lady. De ki demwazèl w ap pale? Love! Shit, man! Lady, sa ke w gen l cho konsa, man? Edon, pa vin di m sa ke m gen l cho konsa non. Dayè mwen k viktim. Fò w mete w nan plas mwen tou. An non di l avèk ou m di w m ap fè yon bagay. Poze w, kè w cho. E nan kè cho sa a ki fè w ap viktim nan. Yon sèl bagay ki rete w, se ban m kòb la epi m ap konfime w tout bagay. Edon m ap ba w lajan. Men w a tonnè boule mèd ou. Ou wè si se te la, e Love ki ta fè m bagay sa, ou wè m pa fin pale. Si e ta li, e degaje w wi, tire vanje w. Sa fè m pral degaje m pou m wè sa m ka fè pou m pot kòb la ba l. Men m pa vle w di m kè m cho, kè m cho, paske jan manzè pale a, li mete m sou men m. Toutan m pa di w, ou pa ka konn kiyès. E se si, se mwen menm menm ki pou konfime w sa. San m cho, san m cho, m ap pot kòb ou ba ou nan semèn nan la, ou met tout afè m nan pla men m. Men lò, m ale. Felisitasyon. M ta swete lè w rele m ankò epi ou yon ti kòb la. Non, poze w tande. Ok. Ou anfòm tou wi Lady. Love. Love, kòman w ye? M anfòm wi mesye Patrick, e ou menm? Ebyen nou la. Rezon fè m pase kote w la, ou konn poukisa? M poko konnen non. Se paske m wè ou pa rele m nan telefòn, ou pa di m anyen. M bezwen konnen sa k pase. Kisa k genyen? De kisa menm mesye Patrick? M pa raple m non. Ki sèvis li ye menm? Ou genlè bliye wi. Mwen wè w ap pase m nan tenten. Kèl ide mesye Patrick? Oh. Pou di m ou bliye. M bliye, mesye Patrick ou ka raple m? Love. Kòmsi mwen k pou ta raple w sa, Love? Wi mesye Patrick, souple. Non, Love. Bagay yo pa fèt konsa. Anba ti pyebwa bò lakay la m te kanpe. Ou te bezwen 20 000 dola prete, ou jwenn mwen anba 20 000 dola? Nan pyebwa, bò pyebwa m kanpe, ou di w pral lakay mwen, ou tou jwenn mwen. 20 000 dola mesye Patrick? Ou genlè bliye. M bliye bagay konsa mesye Patrick. 20 000 dola wi. Wap pase m nan, e nan tenten wap pase m nan. Men kòb lan pa kòb mwen li ye, se kòb enstitisyon an. Lè map ba ou l, ou gen bliye sa m te di w. Reflechi w byen pou w wè.